Hello tout fan mwen yo, sa depan lè nou pral gade videyo sa, bonjou, bonswa. Ok tout fan mwen yo, jodi a mwen vini avèk yon bèl resèt pou nou, yon bon resèt, waw! Wè pandan map di sa, m santi manje a, m santi vyann nan ap desann anndan lestomak mwen, desann anndan vant mwen, waw! Ok, jodi a mwen vini avèk yon taso bèf pou nou. Ok, la m ap prezante nou tout sa n ap bezwen pou nou prepare taso bèf la. La mwen genyen vyann nan, sorry se mwen k ap filme, m te di nou sa deja. Ok, la mwen genyen vyann bèf la, m te mete l tranpe nan vinèg pou m al lave l. Li poko lave non, men ni m ap pral filange l, m ap pral retire tout ti grès yo ladan. Ok, la mwen genyen epis pou m al prepare l. La mwen gen yon magi, èske w konprann, pou m al prepare l. La se magi tou. La mwen gen yon poud lay. Yon poud lay m al mete ladan. La mwen gen yon sizon ba yo ki fèt avèk zonyon lay ankò. Nou wè li fèt avèk zonyon lay ankò pou m al mete ladan. Ok, la mwen gen yon ti zonyon tou ki frèch. Ok, la mwen gen piman. Nou wè, m gen piman vèt pou m al mete bouyi, piman mi pou m al mete bouyi. La mwen genyen epis ayisyèn mwen prepare mwen menm lè m ap fè epis mwen. M pa mete dlo nan epis mwen, m fè l a lwil. Lè w fè l a lwil, manje w gou. Lè e dlo, epis la frèt, ok? La mwen te gentan blende l, m pa t montre nou li. Mwen gen pou m pote yon epis pou nou sou paj la avèk lwil. Pou kòman m ap prepare epis mwen. Èske nou konprann? Lè w fè epis ou fè l a lwil, epis ou gou, epis ou pa frèt. La mwen gen yon ti tomat, m al mete bouyi. La mwen gen yon bouke pèsi pou m al mete bouyi ladan. La mwen gen yon ti piman dous tou. La mwen gen jiwòf. Mwen gen yon poud jiwòf tou, m pa prezante nou, m ap mete ladan. La mwen gen yon piman dous yo pou m al mete bouyi ladan pou vyann mwen gou. Èske nou konprann? Se tout sa yo n ap bezwen pou nou fè yon taso bèf. An nou swiv avè m toujou, zanmi m yo. Pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye pataje. Mwa a fini, m pa rive 500, m te fè yon videyo pou m te di nou sa, m wè m pa rive 500, men m toujou renmen nou nan Jezi, m toujou renmen nou, paske nou travay anpil pou nou fè m rive kote m rive a. Mwen di nou mèsi, ok, an nou swiv avè m, ok, m montre nou tout sa n ap bezwen pou nou prepare taso. Fan mwen yo, m fin lave l, kounye a m kite l tranpe nan, m filange l, m kite l tranpe nan dlo e sitwon, m fin lave l byen lave a bon sitwon, sa k fè m pa t montre nou, se paske se mwen k ap filme. La m mete sèl ladan tou, m mete sèl pou l gen ti sèl tou, nou wè li, kounye a m kite l tranpe nan asid la pou 2 awa, pou apre sa pou m al relave l ankò pou m tranpe l. M gentan mete yon dlo cho pou m ka byen, pou l chode tou. Èske nou konprann? Mwen menm mwen renmen chode vyann mwen, whatever vyann li ye a, menm lè w wè yo di pa chode vyann bèf pa sesi, vitamin sòti, mwen mwen renmen fè sa. Paske menm lè li nan makèt la, li pa gen mouch ladan, men mwen menm mwen renmen fè sa. Èske nou. Ok, timoun mwen yo, nou wè la, men ni, men kòman l parèt, m filange l, byen filange. Èske nou konprann? Pou sèl antre ladan, nou wè, m filange li, nou wè kòman l vin sòti. Kounye a, m pral mete epis yo ladan. An nou swiv avè m, m ap mete epis. Eskize m, paske se mwen k ap filme, èske nou konprann? Se sa k fè m pa montre nou lè m ap mete yo. Men, depi m fin mete yo, m montre nou la, li gen magi a, li gen poud lay la, li gen tout ti sizonn yo ladan. Èske nou konprann? M p ap kouri mete sèl ladan. M pral mete moutad ladan tou. M ap mete moutad, m pa t prezante nou moutad la, m ap mete moutad. Èske nou konprann? Nou wè kòman l ye? Kounye a m pral, lè m pral mete l sou dife a, m fin bay li nèt. Lè m ap mete lòt bagay yo, m ap montre. Men ni timoun, nou wè kòman l sòti. M pral mete l nan dife kounye a. Nou wè li, m mete l nan dife. Nou ouvè recho a, nou wè. Anvan m mete l nan dife, m te kite l fè 3 minit nan asid, pou asid ka antre ladan. N a fè yon ti eskize m ki fè se konsa m fè videyo a. Èske nou nan dife, m pral mete tomat la ladan pou l ka gen bèl koulè. Pou l bouyi avèk tomat la, avèk pèsi a, m pral mete yo la. La, mwen mete tomat la, la, m mete tout sa w wè m te montre nou, piman dous, bagay sa yo, sa yo m mete yo bouyi ladan pou l ka gou. Èske nou konprann? M mete bouke pèsi a tou ladan pou l ka gen bon gou, bon bagay, li gen tout asid li la, tranpe ladan, byen gou. Kounye a, l ap bouyi. M pral mete yon ti tak lwil ladan pou l bouyi avè l, pou l pa rèd. M apral mete yon ti sòs ragou tou piti ladan, m pap mete anpil. Èske nou konprann? Pou vyann, lè w ap fri vyann sa, pou l gen bèl koulè. Èske nou konprann, zanmi m yo? Jan w wè m montre nou fè pètaso bèf la, se konsa pou nou fè. Apre sa, m apral pote kabrit la. Waw! Men li la. Mwen mete yon ti tak dlo tou piti. M pral desann recho a. Mwen menm, lè m ap fè griyo pou l rete ak tout founiti yo pou l gou, m pa mete anpil dlo. Gen moun ki plen dlo, non. M pral toufe l, m ap desann recho a. Swe a k ap kuit vyann nan. K ap kuit li pou m al fri l. Èske nou wè li? M p ap fè pikliz, m p ap fè anyen, just m te vle fè l konsa pou m prezante nou li konsa. Nou wè, vyann nan gen bèl koulè paske m mete yon ti sòs ragou ladan ak tout tomat la, l ap vrèman, vrèman bon. Bon, m santi la m ta manje l konsa la, timoun. Tèlman dlo a gou, vyann nan gou. Ok? An nou swiv avè m ankò tout fan mwen yo. Nou wè kounye a m mete chodyè a cho. Nou wè li, m mete chodyè a cho. Nou wè sòs la? Nou wè jan l sòti? Nou wè li? Sa vle di se konsa lè w fin bouyi vyann taso a, se konsa pou vyann nan sòti. Ou ka manje l a pen, ou ka manje l a diri, tèlman l gou. Ok, sa se vyann nan, men li, nou wè li byen kuit, byen gen bèl koulè. Lè w ap fri l, li p ap ba w pwoblèm. Kounye a m pral mete lwil la. Ok, kounye a m mete lwil la. Nou wè li? M mete lwil la pou lwil la cho. M p ap mete anpil, anpil lwil. M ap mete lwil pou l rive, pou lwil la rive sou tèt li. Nou konprann lè n ap fri, lè n ap fè taso, griyo, menm lè n ap fè griyo tou. Bat pou lwil la kouvri tèt vyann nan. Pou l byen fri, pou l byen bagay, pou lwil ou byen cho, pou l pa twò cho, pou l sote vyann nan, men pou l byen cho. Pou l ka pran bèl. Byen fri, byen jòn. Ok, zanmi m yo. Kounye a, lè l fin fri nèt, lè sa m ap vin avèk rezilta. Men rezilta taso a, taso bèf. Waw, li gou, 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 gou. La, m prepare yon ti bagay salad avèk zonyon, avèk a piman dous. M fè l avèk dlo vyann nan, èske nou konprann? M fè l avèk dlo vyann nan tou, byen gou, li byen gou pou n al manje taso a. Nou wè li, mwen fè dekorasyon a piman sou li. Ok, zanmi m yo, jan w wè m moutre nou, menm lè m pa fin moutre nou tout lè m ap lave vyann, nou konn lave vyann, èske nou konprann? Menm lè m pa moutre nou, tankou lè m ap vide dlo pou m lave vyann, lè m ap pase sitwon, m konnen nou konnen sa, èske nou konprann? Sa vle di sa rezilta ki pa, ki bay griyo. Taso, men toutan m ap di griyo, sorry, sa k fè m di griyo, se paske m renmen griyo anpil. Anpil, m renmen griyo, se sa k fè m toujou wè m pale, m lè m site non griyo a, men se taso, sa taso bèf, nou wè, byen fri, nou wè li, m a rale l pou nou, nou wè, vyann nan byen fri, vyann ou pa nwa, sa k fè sa, paske lè w ap bouyi vyann nan, ou mete yon ti sòs ragou, si w pa gen ragou, sa pat tomat ou sèvi, ou ka mete pat tomat, mwen menm m pa twò sèvi avèk pat tomat, poutèt asid la. Èske w konprann? Si w gen pat tomat ou ka mete tou. Ay moun Ayiti mwen yo, ti nounous mwen yo k Ayiti a, si nou gen magi pat tomat, nou ka mete tou. Èske nou konprann? Taso a vrèman, vrèman gou. M pral byen pase la. M pral byen manje la. Tout fan mwen yo, tout ti nounous mwen yo. Ok? Pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye pataje, pa bliye kòmante. Ok, zanmi m yo.